M ap salye tout zanmi k ap koute mwen atravè entènèt e mwen salye nou. E mwen salye espesyalman les jeunes Sainte-Rose ki ba nou posiblite pou ke nou kapab fè mesaj de la parole de Dieu pase sou sit yo a. E mesaj ke mwen gen pou m fè pase jodi a, se nan Joël chapitre 2, le verset 28 à 29. M ap li pou nou. Li di konsa, Après cela, je répandrai mon esprit sur toute chair. Vos fils et vos filles prophétiseront. Vos vieillards auront des songes, et vos jeunes gens des visions. Verset 29. Même sur les serviteurs et les servantes, dans ce jour-là, je répandrai mon esprit. Ok. Kote mwen soti pou ou, se nan liv Jorèl. Yo di nou ke liv Jorèl la, li ekri pa Jorèl menm. E nan lye kote li te ye li t ap ekri liv sa a, se nan lye de Jida. E liv sa a, li ekri l vè lane 820. Se nan lane sa ke l te ekri liv sa a. Ok, mwen sot li pou ou, se nan liv Jorèl, kote li di konsa ke Espri Bondye, li gen pou l desann sou tout chè. Men pou Espri Bondye li menm, li kapab desann sou tout chè, men fòk ke sou chè sa ke l ap desann nan, fòk ke se yon chè ki aksepte pou li soufri, ki aksepte pou ke pou peche li menm pa kanpe devan l. Paske imedyatman chè sa li menm li aksepte pou peche kanpe devan l, pou fè tenten pou tenten, men Sentespri Bondye li menm, li p ap janm ka abite nan kò sa. Paske Sentespri Bondye li menm, li toujou vle yon kote ki pur, se la ke l vle desann. Sa imedyatman ke yon moun ou aksepte livre kò w nan kenpòt vye bagay ke w vle, enben Sentespri Bondye li menm, li p ap janm aksepte pou l abite la. Lè nou wè gon peche ke moun yo inyore anpil lè ke yo fè l, yo pa janm admèt ke se peche ke l ye. Lè ke yo andedan asanble yo, enben, yo pa janm fè silans pou yo koute lapawòl de Dye k ap pale. Enben, yo toujou gon lòt zanmi ke dyab la li menm li sèvi avèk yo k ap fè yo pale anpil. E pa janm rann kont si se Satan ledyab li menm k ap jwe nan tèt yo pou fè ke yo pa tande pawòl la. Lè ke nou ta nan li nan Abaki, chapitre 2, le verset 20, li di konsa ke, Letènèl nan tanp la, ke tout latè fè silans devan l. Anben, lè ke Letènèl nan tanp la, tout latè fè silans devan l. Anben, lè ke w nan tanp la, pa gen lòt bagay ki dwe pale, men se koute moun ki devan an ki sou chè a. Anben, se moun sa a sèlman pou koute. Pa koute lòt frè a k ap fè w pale anpil, paske se dyab la ki sèvi nan li menm. Paske dyab la li menm, li vrèman entelijan. Li itilize de taktik pou l wè kòman li te kapab retire de kwayan andedan legliz. Sa vle di si ke l pase plizyè lòt fason l pa ka pran w, enben l oblije itilize taktik sa a ke l jwenn anpil kretyen ladan. Men enben kretyen k ap swiv Jezi Kris, enben fè ke m di w moun ke w ap swiv la, li se yon moun ki entelijan anpil e pa gen pase l. Enben ou menm k ap swiv li tou, ou sipoze entelijan menm jan avèk li. Enben whatever plan ke dyab la li menm li ta itilize pou l wè kòman li te kapab retire w nan legliz, enben fè ke l pa jwenn ou nan youn nan plan sa yo. Paske nou sonje ke lè ministè Jezi Kris li menm te sou latè, dyab la te itilize anpil taktik pou l wè kòman ke l te kapab jete Jezi Kris, men Jezi Kris li menm li te toujou kouri dèyè l. Enben se konsa nou menm kretyen dojodwi k ap swiv Mèt la, enben nou sipoze fè tou. Pa lage bay. Sa vle di nou wè ke kretyen nou yo, tan ke pou yo ta konvenk kwa payen yo pou yo vini legliz, enben nou wè ke se payen yo menm ki konvenk yo, ki fè yo al deyò a, al fè tentennad, al fè tenten pou tenten, ki aksepte livre kò yo nan tout sa k pa bon. Enben kretyen, ou menm k ap gade mwen jodi a, enben bat ke w se youn nan moun ke Lespri Bondye li menm li gen pou l desann yo. Poze tèt ou kesyon, di, mwen menm m vle pou ke m se youn nan moun ke Lespri Bondye li menm li gen pou l desann yo. Men fòk ou aksepte pou w soufri. Pa bliye ke Lejip li menm, li reprezante lemonn. Men, dezè a li menm li se lekòl Bondye a. E pa gon dezè k fasil pou moun moute. Men nou menm dè kwayan e dè kwayant, nou gen yon vizyon. Vizyon nou se ke pou nou rive dèyè mòn nan, se la ke nou vle ale. Enben si ke nou gen yon vizyon, whatever soufrans, whatever kalamite, enben n ap aksepte yo avèk de bra louvri, kòmsi yo te dous. Pou ke nou kapab rive dèyè mòn nan. E se Jezi Kris ki di nan pawòl li, si yon moun vle swiv li, e pou l renonse avèk tèt li, e pou ke l pran kwa l, li met sou do l, pou ke l swiv li. Men kwa sa a, li pa fasil lè ke yon moun ap pote l. Li pa fasil. Enben, kretyen, an nou sispann jwe nan levanjil. Paske nou wè ke tout sa ki te deja ekri yo, nan jou, nan dènye tan ki gen pou akonpli yo, enben nou wè ke yo kòmanse ap akonpli. Yo te di ke ap gen dizèt, ap gen famin, ap gen tranbleman de tè. Yon peyi ap leve kont peyi, yon nasyon ap leve kont yon nasyon, frè ap goumen avèk sè, paran ap leve kont pitit. Enben nou wè ke se sa ki kòmanse rive. Enben ou menm ki di ke ou se patizan Kris, enben ann ranje pye nou pi byen andedan legliz. Mwen menm avèk ou, nou sipoze ranje pye nou pi byen andedan legliz, pou ke Sentespri Bondye li menm, lè l va desann sou tout chè, pou ke nou menm nou kapab youn ladan yo. An nou ranje pye nou kretyen, an nou sispann jwe. An nou sispann jwe nan levanjil. Paske nou pa kapab ap jwe nan levanjil, nou pa kapab ap betize nan levanjil. Enben nou wè jounen jodi a, andedan legliz, lè ke moun antre andedan legliz, l ap fè yon seri de bagay ki pa bon, l pa rann kont si se peche ke l ap fè. E chè Bondye pou moute l. Ou pa ka moute vin sou chè Bondye pou moute nenpòt kòman. Fòk ke tèt ou li menm li toujou vwale. E si ke tèt ou pa vwale, avèk pil makòn tenten nan tèt ou, enben se dyab la li menm ki fè sa, ki itilize w, ke w pa menm rann kont si se espri dyab la li menm k ap itilize w. Enben, jounen jodi a kretyen, enben an nou ranje pye nou andedan legliz, e konsèy mwen avèk lòt moun ki poko genyen Jezi Kris nan lavi yo, enben li lè li tan pou nou eseye mentenan. Lontan ke mwen t ap soufri, men mentenan, kounye a mwen menm m kapab di m sove. Enben li lè pou nou itilize mentenan nan lavi nou. Enben se la ke m rete. E se konsèy mwen ke pou tout kretyen k ap soufri, an nou jere benediksyon Bondye a ki anndan nou. Men se la ke m rete, mwen di mèsi avèk tout moun ki t ap gade mwen, e mèsi ankò avèk les jeunes s'interrogent, e mèsi, babay, ke Bondye beni nou.